Frè Luckson, zòn pa fè moun. Fèmen zye w ann lapriyè. Dieu d'amour, mèsi pou Jezikri ke w te bay pou frè Luckson. Mèsi pou chemen ke w trase ou mete frè Luckson. Mèsi pou lanmou ke w plante anndan kè frè Luckson. Mèsi papa cheri m nan pou benediksyon w, favè w, mizèrikòd ou, imilite w, pasyans ou ke w mete nan frè Luckson. Papa cheri m nan mèsi pou pwovizyon ke w ap kontinye fè sou lavi l. Mèsi papa cheri m nan dèske w ap defè tout vye plan dyab rasyal sou lavi l. Mèsi papa cheri m nan dèske w ap voye anj ou antoure l, sekirize l a tout timoun yo o non de Jezi de Nazarèt. Mèsi pou tout moun ki patisipe alelouya ki toujou kopere pou l ranmase timoun alelouya nan lari. Mèsi papa cheri m nan pou sipè travay ke w ap fè atravè frè Luckson zòn pa fè moun. O non de Jezi de Nazarèt mwen deklare depi se moun kap fè maji depi se moun ki pran foto rad frè Luckson ap relel alelouya pou devyel sou chemen an sou plan sou objektif ke Bondye gen pou li a pou distrèl sou chemen an mwen deklare o non de Jezi de Nazarèt ke dife syèl la desann brile tout vye plan dyab rasyal sou lavi frè Luckson kounya o non de Jezi de Nazarèt mwen deklare plis timoun alelouya. Plis lavi timoun ap restore dan le non de Jezi de Nazarèt. Plis timoun ap soti lan lari o non de Jezi de Nazarèt. Mwen deklare lanmou sa ke ou plante anndan kè frè Luckson nan, li la pou l restore, pou l sove tout timoun ki lan lari yo. Ke plis pwovizyon fèt dan le non de Jezi kounya. Mwen deklare Ke pòt syèl la ouvri an favè frè Luckson o non de Jezi de Nazarèt mwen deklare Santo es el Señor ke tout benediksyon de Jenèz a Apokalips demere sou lavi frè Luckson kounya o non de Jezi de Nazarèt mwen deklare plis timoun restore plis timoun sove plis timoun kite lari a plis timoun rekonèt ke se ou menm ki chemen an, laverite, lavi a, ke se ou menm ki kapab restore yo, ke se ou menm ki kapab pwoteje yo, se ou menm ki kapab sove yo o non de Jezi de Nazarèt. Frè Luckson, resevwa deklarasyon sa. Bondye beni w. Lajenès, jwi lavi nou san fè peche. Epi, chante avè m. Son lyon ki fèk soti nan gadri. Bondye mete m deyò se pou m preche.